Nèg isit pran pòz. E ou tande se nan kawach isit mwen ale. Se vre m konnen m gen mwayen. Men depi ou tande se nan kawach isit ke m ale nèg yo mande m pri tè pou yo lave machin pou mwen. Ou wè semèn isi, m pap sispann al nan kawach. Ou tande se mwen k al lave machin, nèg yo nèk gade vizaj mwen sèlman nèg yo mande m pri tè pou yo lave machin pou mwen. M pa gen pwoblèm, depi nèg yo ban m bon sèvis epi aprè nèg yo te gen dwa di m men ki pwoblèm ke yo genyen epi m te gen dwa ede nèg yo. Sa k pou di depi e mwen k parèt mezanmi pou n ap mande m pri tè pou n lave machin pou mwen. Pandansetan mwen ka lave l. Pandansetan m ka lave machin nan, m jis vle fè nou fè ti bras avè m. Depi w tande se mwen menm ki parèt, nou mande m pri tè, pri tè pou n lave yon machin pou mwen. E machin mwen pa machin ki konn gen twòp salte ladan l, machin mwen toujou pwòp. Lè di m konn annik ale pou nou retire ti pousyè pou mwen sèlman. Alò nou la ap mande m pri tè, pri tè, pri tè. Ay mechanste li ye mesye. Vre m konnen bagay yo gen dwa pa bon pou nou men aprè si m te esplike ki pwoblèm ke m gen, m te gen dwa ede nou. Sa fè a chak moman n ap lave machin pou moun. Nou mande m yon kantite lajan. Si m di nan 2 jou m ap konsève kòb sa, m ka achte yon lòt machin tou nèf wi. Mennen m tounen! Mennen m tounen! Mennen m tounen! Nèg isi mechan wi frè. Depi w tande se mwen k parèt lòt jou ou te avè m baz. Ou wè lè m rive, ou wè lè m rive ki kòb nèg yo mande. Se mwen m konnen, se mwen menm, yeah. Nou fèt pou n mande lajan, men omwen gen konsyans nou. Gen konsyans nou. Si m di m ap konsève lajan sa, nan 3 jou m ap achte yon lòt machin ki pi nèf wi frè m. Lajan nèg yo mande pou yo lave machin nan sèlman. Men se nan sa moun wi. Kounye a la m sispann mennen machin mwen nan kawach kounye a. M ap lave machin mwen tousèl kounye a tande. Bann enpav. Sa m ap bay la? Tout imaj se tande bouch. Sa misye gen la maten an?